Eskize mwen, non pa m se Shelson. Non atis mwen se Samsung. M fè komedyen dominiken. Galaxy S7. Mwen m sot Ayiti depi a 1 an. Depi a 1 an, mwen gen 30 an. Manman m se moun Tigwav, papa m nèg Pòtoprens. Papa m mouri an 2002. Mwen menm m fèt lavil Leyogàn. E travay ke mwen fè, m se bòs penti. E m fè kivèt bebe. E m fè chihro. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Se yon bagay la trè konplike. M te soti kay paran m depi a 16 an, m ap viv pou kont mwen. E m bezwen yon moun pou m fè vi m, m pa konn si sa enterese ti dam nan, si nou ke nou ka pale, bagay sa yo. Ok, Nando, mwen salye w, salye Chikatèl la. Brother, mwen m ap viv kapital. Èske nou wè koze? Mwen ap viv kapital, Bwa de Kann. Wi, ki kote nan kapital? Bwa de Kann. Bwa de Kann. Bwa de Kann. Ou gen papye? Hein? Ou gen papye? De kisa? Mwen menm, se pou papye. Se pou papye, papye m pèdi lekòl. Men, m pa gen m al nan mwa k ap vini an. Se pou papye m. Se pa papye lekòl m mande w, monchè. M mande w èske ou gen ti kanè blan pou bay Sendomeng nan? Èske w ka mache? Èske w lib? M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Non, moun ki gen papye se manman m, sè m lan ki gen papye. Sa vle di ak de nesans mwen te pèdi lekòl Sendomeng. An, sa vle di ou pa gen ak de nesans non? Li pèdi, sa vle di nan moman la ke e refè m pral refè l. Èske nou wè koze? Wi frè m, kounya la si imigrasyon ta pran m avè w li voye m Ayiti. Kounya la kisa k pral pase? Non, ban m di w, eskize m. Talè, ban m di w, eskize m. Piga w konprann sa. Ban m di w yon pawòl, piga w konprann sa, imigrasyon pral pran m ansanm avè w. Mwen menm se yon jèn gason, m t ap travay nan leta. Pwoblèm ki vin pase, se pwoblèm leta m te vin pèdi. Sa vle di m pa nan leta ankò. Sa vle di m t ap travay avè Leonel. Ou te pèdi leta? Wi, m t ap travay Leonel. Kòman w fè kite, kòman w fè kite leta pèdi? M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Bagay la trè konplike. Kòman w fè kite leta pèdi? Non, leta, moun mwen te ye a, li pèdi nan pouvwa a, li pèdi. Ah, ok, ok. Mwen menm, piga w janm panse poutèt ou pa gen papye, nèg yo ka pran w. Mwen menm, m ka deside pou m fè papye pou ou, piga w janm met sa nan tèt ou, nèg yo ap pran w. Pa met sa nan tèt. Dakò? Ou menm, èske w gen papye? Bon, w pa gen papye, w ap fè papye pou mwen. Talè ban m di w, tande sa ke m ap di w, tande sa ke m ap di w. Mwen se yon bòs, pa vre? Mwen al chèche mwen bezwen moun pou fè vi m. Piga w janm panse de papye m. Sa vle di mwen menm m ap viv kanmenm. Bebe, m pa nan pale de bòs avè w. M jis mande w èske ou gen papye, ou di m papye ou te pèdi lekòl. Mwen mande w èske ou legal Sendomeng, èske imigrasyon pa ka pran w? Non, yo pa ka pran m. Mwen menm non. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Sa vle di ou gen kanè blan yo te bay Sendomeng oubyen ou gen paspò ou gen viza? Wi, paske moun ki gen yo, m te di w sa deja, manman m, sè m, a de nesans mwen pèdi isi. Malerezman se lite m ap lite pou m ka wè se ke m ka fè bak dèyè, pou m ka retounen jwenn papye ankò. Èske nou wè koze? Sa vle di ou pa gen kat elektoral tou? Wi, m gen kat elektoral. Kisa w genyen? Mwen genyen l. Abòne avè m. Lè m desann m ap abòne avè w. Mèsi DG. M ap desann avèk ti nèg la. Pase w te tande yon lòt moun, ou se te desann avèk.